epi ou bay ID w, yo tcheke pou ou, epi yo ba w kle w, ou antre nan chanm ou. Chak moun te genyen chanm pa yo ki rezève sou non yo. Ok. Ok? Donk, Penèj Maslin ki t ap òganize gala a, m ka di w, de samdi pou rive dimanch, e menm yè lendi an, misye te kanpe sou de pye l pou l make sure ke pou l. Tout moun kòrèk. Tout moun kòrèk. Ou konprann? Misye make sure ke tout moun kòrèk, misye pa fon, misye rete la. Ok? Pou l ka bay tout moun sèvis. Donk, nou ankò nan otèl la, nou ap fè ti va e vyen nou, n ap fè ti deba nou. Epi, apre sa, mwen menm, Pipo Saint-Louis, Lewa, nou te desann devan an. Pipo te gen yon entwodiksyon pou l te fè, donk, sou repòtaj ke l ta pral fè sou gala a, nou desann anba, donk, nou fè l. Epi, aprè, tout nèg pral monte nan chanm yo, JP, pou yo ale prepare yo. Prepare, e vè 7 è yo, m kapab di w. Yo te bay Black otèl tou? Vu ke misye rete Boston, misye te gen otèl tou? Black se Boston, Black se Boston li ye. Se Boston li ye, pa rive la, pa rive la. Non, men Donk, wi, Black se Boston li ye, pa rive la. M wè kote w vle ye a, pa rive la. Non, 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 paske m te wè misye ansanm avè nou. Donk, ankò yon fwa, e nou pral kite otèl la vè 7 è edmi pou nou ale nan plis la, jan m te di w la, li pa lwen, se 3 minit, menm mache ou te kapab mache de otèl kote n te ye a pou ale nan plis la, ki rele Longwood Venue. Donk, se la gala li menm li t ap fèt. Donk, ankò yon fwa, machin nan te deja disponib pou te kapab pran nou de otèl la, donk pou mennen nou ale nan plis la. Donk, lè n rive nan plis la, ankò yon fwa, yon lòt bèl akèy ankò depi devan, donk ou gen de moun ki ap resevwa w, ou rantre. E nan rantre a tou gen yon fotograf avan menm ke ou rantre nan sal kote gala ap fèt la. Donk tou gen yon fotograf ki la pou kapab fè foto pou chak Chak moun k ap rantre. Ekip moun k ap rantre anndan an. Donk lè w rive devan kounye a kote tchèk lan ap fèt lan, m ka di ke gen yon ansanm de moun ki la, yon ansanm de bèl demwazèl ki la, ki gen iPad yo nan men yo, ki ap tcheke. Donk pou tout moun, moun ki te achte tikè, donk pou yo di w, ok, men ki sou tab ke ou ye, ok. Medya te gen 2 tab ki te rezève pou medya nòmalman, ok. Donk, tout moun medya ki parèt, ok, w ap dirije w vè tèl tab, paske medya te gen tab ki te rezève pou yo. Ok. Donk, jan m di w, lòs yon aktivite kòmanse depi 7 è, donk yo demare. Te gen DJ anndan ki t ap jwe, bèl dekò, tout tab yo byen dekore. Donk, chak tab gen yon kantite de moun sou yo. Donk, pa t gen plenyen ditou. Sa, klèman, se pa t yon fèt gratè. Sa pa t gen plenyen ditou. Donk, nan espas, nan building kote gala ap fèt la, donk se nan 33èm etaj. Anlè nèt. Donk, pandan w anlè a, donk sa vle di w ap, w ap gad Boston anba. W ap gade Boston anba. Ok? Ou gen kontwòl tout vil la nèt. Ok? Donk, DJ ap kreye animasyon. Donk, nan rantre a, gen plizyè zanmi ki te la. Donk, n ap fè ti echanj nou. Gen de nèg nou pa wè lontan, donk nou kwaze avèk yo. Donk, se te yon bèl anbyans. Bèl anbyans depi nan rantre a. Apre sa, nou dirije nou dirèkteman, donk, sou tab nou. Lè nou rive, donk, tab la gentan byen ranje. E ti bagay pou pase nan bouch ou deja sou tab la. Donk, se nèk parèt, ou chita, epi ou pran nap ou, ou pran kouvè w, ou met, ou fè sa w dwe fè, epi apre sa, donk, ou menm pou pase ti bagay nan bouch ou. Donk, apre sa, gen yon ekip moun ki vini, vin sèvi nou, yo retire sa ki te sou tab la, vin avèk lòt pla ankò. Donk, se te yon bagay byen, byen, byen òganize, byen aranje. Donk, li pral 9 è 15, lè Ti Kouaman epi Carel Pèd pral monte stage lan. Men Carel la, se yon bagay a la dènyè minit, paske m pa t wè misye sou flyer. Wi, se a la dènyè minit, donk yo te akonpanye l avèk Tiko. Avèk Ti Kouaman. Men jan m di w lan, Tiko te deja Boston li menm depi, m wè depi nan vandredi, m kwè l te la paske l te nan ekip la tou k ap ede Penèj, donk òganize gala. Donk 9 è 15, jan m di w lan, Ti Kouaman epi Carel Pèd pral monte stage lan e yo pral ba yo mikwo pou yo kapab monte pou yo lanse fèt lan. salye tout moun, lanse yon mesaj pou tout manman yo, piske se te yon gala ki te fèt pou manman yo, paske te gen anpil bèl moun anndan, moun ki mennen manman yo, moun yo byen abiye, byen bèl anndan, donk byen dekore, tou sa. E pa la swit, yo pral kite plas la pou DJ a fè yon ti jwe letan ke pou ekip Yòl de Rosa li menm pou li monte pou l te kapab pran stage. Men kite m di w se pa t sou stage lan Yòl li menm li te pèfòme paske yo te gon yon set-up ki te ase espesyal pou yo. E piske e pou gala Yòl de Rose se te envite donè ke l te ye nan gala. Donk ankò yon fwa, Yòl ki pral monte, ki pral fè yon bèl show. On bèl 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 show. Donk m kwè m poste l sou account YouTube mwen, m te pataje kèk ti sekans tou sou forum YouTube, donk pou moun ki pa t la pou yo te kapab omwen gen yon ide de prestasyon Yòl de Rose la. Ankò yon fwa tout moun chita donk y ap gade Yòl de Rose, monchè aprè, yo pa menm mande moun yo pa egzanp pou bat bravo, moun ap bat bravo. M te vrèman renmen l, paske m t ap gade sou Konpa Events, m te vrèman, vrèman renmen l, paske sa k rive, gen yon seri de moun ke m te wè anndan, se pa de moun ki vrèman sòti al nan bal, al nan danse, se de moun ke ou wè se okazyon an ki mete yo deyò. So, m te kontan ke andeyò de bal la ke petèt yo pral enjoy yo, men yo te gen tip danbyans sa ke yo pa jwenn. Wi, tip danbyans sa, li te, sa li te, m panse se te, sa se te youn nan, byen, byen, byen kalkile. Vwala, yon gwo kou, donk pou gala ane sa avèk Yòl de Rose la. Ok? Paske te gen Klass, te gen Rutshelle, donk moun yo ta pral tande mizik, pou y al enjoy yo, men wè sa, se te yon sware ki te vrèman divèsifye. Tout moun jwenn ladan. Yeah, tout moun jwenn, tout moun jwenn. Moun yo chita, donk espas kote w te wè, pa egzanp, moun yo te al kanpe devan djaz la, sa li te rezève avèk Yòl, avèk ekip li an, donk pou te kapab fè show pa yo a. Donk se te yon trè, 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 trè bon show e moun yo te vrèman, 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 vrèman kontan wè Yòl de Rose. E pa la swit, ankò aprè Yòl de Rose, yo pral anonse avèk Rutshelle Guillaume, e kite m di w tout mizisyen yo te la bonè nan sal la. Ke l te mizisyen Klass, ke l te mizisyen Yòl de Rose. Jan m t ap di w lan, e Klass, depi w parèt, donk yo tou di w men ki sou tab w ap ye, donk tout mizisyen Klass e mizisyen e Rutshelle Guillaume, donk tout te la bonè. Ok, tout te la bonè. Donk yo te dirije yo vè tab yo, an atandan ke yo menm yo te rele yo pou te kapab al pèfòme. Donk pa la swit yo pral fè apèl, men avan sa kite mwen di w, te vin gon koupi, donk kouran anndan, donk ki pa t ankò depann de Pelèj Baslin, piske tout sa ke espas la te mande Pelèj yo, donk Pelèj te fè yo. Okontrè, li bay lòt kòb pou kesyon menm kouran sa, paske yo te di, yo te deja di l kouran sa. Kouran sa a ap on ti jan twò fèb pou kantite aparèy ki pral sou li yo. Yo te di misye, si w vle plis kouran, men kantite kòb pou bay. Misye te bay li. Misye bay li. Ok? Misye bay li. Donk, pral vin gon pwoblèm kouran anndan, li pran yon ti tan. Apre sa, donk, tout bagay pral retounen e dan lòd. Èske w panse y ap ajiste sa avèk misye, vi ke misye peye pou sa e malgre sa l koupe kanmenm, ou panse y ap ranbouse misye kòb li oubyen misye pa twò enterese a sa? Bon, m pa konnen si y ap ranbouse misye kòb li, e, men nòmalman, si ou te di m ok, depi avan menm ou di m, a kouran sa l ap twò fèb, ok, pou kantite aparèy ke mwen wè nou gen la, paske nou pa abitye gen stil de pwogram sa yo la, ok? Donk, ou di m, men kisa pou m fè, si efektivman mwen vle lòt kouran, mwen peye plis pou sa, donk m panse aprè pou ti reta sa ki te vin genyen an akoz de kouran, m panse Pelèj ka jere sa avèk moun yo. M panse sa. Ok. Donk, aprè ti koupi kouran, donk, pral genyen Rutshelle Guillaume ki pral monte stage an, Ti Kwaman, ankò yon fwa avèk Carel Pèd ki pral anonse arive de Rutshelle Guillaume, Ben Rutshelle Guillaume nan ki se RG Ben. Monchè, m pa ba w manti la. Rutshelle la, Rutshelle la, bagay serye monchè. Rutshelle la, Rutshelle la, mesye! Bonè, m pa ba w manti man. E m pa ba w manti frè mwen. Bagay serye, bagay serye. E Rutshelle Guillaume, E Rutshelle byen abiye, Ben nan monte sou stage lan e yo kòmanse, Rutshelle kòmanse an akapela, fè 2 mizik, Ben nan ap akonpanye l nòmal, epi aprè sa l pral tonbe nan demoli, rete la, m pa la ankò. Bonè, Rutshelle mete yon modèl animasyon anndan sa, epi te vrèman bèl, konn tande bèl, li, non sèlman li bèl sou stage lan, e Rutshelle plen stage la, e moun ki te la yo, y ap enjoy Rutshelle. Imedyatman Rutshelle nèk monte stage lan, epi tout moun yo nèt tou kite tab yo, pa bliye se gon espas ki anba, gon lòt espas ki aletaj, donk moun ki aletaj yo patizan yo tou kite tab yo epi yo kanpe anlè a, donk ki ap gade Rutshelle, donk k ap jwe, moun ki anba yo, sa k kite tab yo vin devan stage lan, gen de moun ki chita, hey! Non, non, Rutshelle E band la byen depoze. Vrèman bèl, byen abiye, e li gon prezans ki anraje, brother, m p ap ba w manti, man, kote m kanpe a la, m ap gade Rutshelle, man, m t ap gade sou Konpa Events, man. Sa w fè, ou rale chanpou oubyen? Non, pa bagay konsa, li pa rive jis la. Li pa rive jis la. Men, onètman, man, se yon atis konplè. Atis konplè, li adapte l avèk tout tip dodyans. E m pa t atann mwen. Li te, ekout, li te prepare pou gala. Li te prepare, li te prepare. Paske nan jan li kòmanse, jan li kòmanse, jan li kòmanse jwe a, Rutshelle te prepare pou gala. Tankou mizik dènyè fwa ke li jwe a, dènyè fwa, yeah, dènyè fwa, jan dezyèm mizik ke l jwe, se pa, kòmanse la, se pa yon mizik ke m panse ke l pral jwe, piske se yon mizik ke l jwe souvan, men li konnen odyans sa ki la, mizik sa, li sipoze jwe. L ap enpòtan pou, se te trè byen. Sa se youn nan, sa se youn nan bagay ki trè bon kay. Non, li te, se yon bagay ki te byen kalkile. Kay yon maestro. Byen kalkile. Yeah. Sa se youn nan bagay. Anpil nèg panse kòmsi maestro an se lè w ka rele nan tèt moun, ranse, fè yon seri de bagay, men sa se de bagay ki trè trè enpòtan nan yon sware lè w se yon maestro, tip de moun ki devan w nan, odyans ki devan w nan pou konn ki chwa mizik pou fè. Sa enpòtan. Sa enpòtan. Li trè, trè, trè enpòtan. Mwen avanse. Donk, Rutshelle, vrèman, vrèman, li byen pase anndan, tout moun kontan, gon kote mwen menm, Leroy, Macron Antidote, epi mwen di, pandan Rutshelle ap jwe, m di, Leroy, pa gen kenn fanm k ap chante la ki pi alèz sou stage ke Rutshelle menm. Sa, m pa konn konbyen tan l ap pran, men sa, pou kounya, pa gen bagay konsa. Paske, mesye, m ap gade l sou stage lan, m ap gade l sou stage lan, l gon enèji ki anraje, brother. Brother, menm se, Kominikasyon l avèk piblik lan, so, li alèz. Se alèz Rutshelle genyen an ki vin chèche m. Sa vle di, se kòmsi sa l ap fè a, se kòmsi l pa fè anyen. Keseswa se nòt yo l ap pran, keseswa se danse l ap danse, se li break yo l ap fè avèk kò l, lè djaz la ap kase, yo, sa son, yo, li nan yon lòt mond, se vrèman yon lòt bagay, e m byen kontan pou li, men li retwouve estabilite sa a. Kite m di w, se sèl liy van Rutshelle pa gen. Se sèl liy van l pa gen. Sèl liy van l pa gen. Paske li jwe avèk de gita nòmalman, li jwe ak gong, li jwe avèk tanbou, tout bagay kòrèk. Non, li gon djaz solid. Li gon djaz solid. Non, li gon band ki solid. Ki fèt pou li tou, li fit a djaz lan, e li jere djaz li kòm il fo. Bravo pou Rutshelle. Bon, depi kèk tan ou ka wè tout moun sa, tout mizisyen, tout mizisyen yo donk k ap jwe avèk li, olye l ta retire, donk li ajoute. Non, bravo. Ou dakò? Bravo, bravo. Li ajoute, e la kounye a m ka di w li gon band ki stab avèk li. E m byen kontan. Alò, youn nan moun ke m kontan pou li tou, se J-Keys, paske anpil moun te gen dout pa rapò a chwa sa. Alò, se lè w kite Nu Look, le grand Nu Look, ou kite Nu Look, ou prale nan yon djaz ki se Rutshelle, ki se yon atis solo, anpil moun konnen. Sa vle di, anpil moun konnen ke, hey, bon, anpil moun te panse karyè misye tou fini la. Brother, e J-Keys ap byen pase nan band Rutshelle la. Misye kontan anpil. Dayè, ban m di w, gon libète petèt misye pa t genyen anndan Nu Look, misye genyen nan band Rutshelle la. Non, men se nòmal, brother. Nu Look se yon djaz ki... Misye genyen nan band Rutshelle la. Nu Look se yon djaz ki chita, sa fè dèzane. Sa vle di, kèlkeswa talan ke w genyen, w pa pral vin la pou Misye gen mikwo nòmalman, li ka anime. Misye anime, misye kite keyboard la, l al devan, l al fè. Yes, Rutshelle bay misye espas pa l la, donk pou li menm, li vann tèt li pou l fè sa l vle. Ok? Donk, jan m di w la, m twouve band Rutshelle la te vrèman, vrèman, vrèman solid anndan, e tout moun ki te la, m ka di w te satisfè de prestasyon. Donk, Rutshelle Guillaume. Donk, pa twòp tan, paske vrèman te gon, akoz de koupi kouran ki te genyen an, e sa te yon ti jan vin fè pwogramasyon an, y ap kouri avèk pwogramasyon an. Rutshelle pral vin bay Klass rapid vit, e Klass pral monte, e jan m di w lan, m te di w sa deja, tout mizisyen yo te la byen bonè, ke l te Pipo, ke l te Richie, donk tout moun te la byen bonè, e Klass pral monte stage an, e se Maestro Richie ki pral demare sware a avèk mizik pou manman m ke misye te fè sou albòm 2 e 3 e te Zenglen, e misye lage mizik sa, donk pou tout manman yo ki te anndan. E pa la swit, Pipo pral monte stage an e Klass pral jwe mizik e M ap marye. M ap marye. Aprè mizik M ap marye a fin jwe a, genyen yon flannè, donk ki te tou ofri, m pa konnen mennaj li, e moun li bag sou stage la nan aprè mizik sa. M wè pati sa, wi, misye mete jenou l atè. Misye mete jenou l atè. Donk, Pipo rele demwazèl la. Alò, demwazèl la pa t konnen tou dayè. Ok. Alò, se avan mizik lan, e avan yo jwe M ap marye a, yo t ap fè l. Men piske yo t ap rele demwazèl la, Non, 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 m tande, m tande, pati sa m kwè m tande l. M kwè Pipo ap rele Master Brain pou di kot zanmi w lan. M panse misye ap rele Master Brain. Wi, vwala, yeah, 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 yes, yes, yes. Misye ap rele l, ap rele demwazèl la. Donk, petèt demwazèl la te genlè kèlke pa, donk li pa t tande. Epi, aprè mizik lan fin jwe, Pipo retounen fè apèl la ankò e demwazèl la pral monte stage lan. Pipo an bon aktè, donk lè demwazèl la monte a, misye ap pale avèk li, li pa kite demwazèl la gade dèyè ditou. Ok? Donk, l ap pale avèk demwazèl la e pa la swit flannè a, misye monte sou stage lan e byen chèlbè, misye mete jenou l atè e misye rale bag li. Epi, Pipo di demwazèl la yon bagay epi Pipo lèk lonje dwèt li kont dèyè konsa e demwazèl la lè l gade l wè flannè a atè a, manzè sezi li mete 2 men l nan figi l. Li pa kriye? Monchè, kanmenm ap gon ti dlo ki bay. Yeah, ap gon ti dlo ki bay kanmenm. E misye mete bag la, e tout moun kontan, bat bravo pou misye, madanm misye anbrase l, epi aprè sa yo pral kite stage lan, e la Klass pral jwe mizik e Dwat pou vini an. Dwat pou vini pou te kapab mete yon chalè anndan, e kite m di w Klass jwe sèlman 3 mizik. 3 mizik, paske Boston bal yo fini gala te sipoze fini a minwi, men pa rapò avèk ti pwoblèm kouran ki te genyen an, donk yo te oblije bay Pelèj yon 30 minit met sou li, donk ki fè Klass li menm li fin jwe a minwi edmi. Ok, ok. Ok, donk jan m di w lan Klass se fè sa l dwe fè, donk nèg yo jwe mizik e Dwat pou vini an, e se dènyè mizik yo jwe, anpil plezi ba anndan, E moun pral pran ti alkòl yo, y ap bwè, Leroy Woodnave ki miss djaz li, misye ap fete nan djaz li. Hey! Se t on bèl bagay menn. Kòman, ban m mande w sa pandan w mansyone Leroy, kòman w te wè misye anndan an, nan Klass? Men non, ban m di w, ban m di w, misye Leroy pa, Leroy E gon ansanm de nèg pa egzanp lè w pran Kalo Cheve, ou pran JP, Soso, tout nèg yo se zanmi Lewa. Petèt gen dwa gen de moun nan djaz la misye pa pale avèk se Pipo oubyen Richie. Men aprè sa tout lòt nèg yo donk se moun misye, se bèl akolad, e n ap trip nan otèl la ansanm, n ap bwè ansanm, so l ankò rive nan gala donk se menm bagay la. Petèt chak moun kenbe, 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 kenbe djaz yo, chak moun kenbe limit yo. Pa gen ti salitasyon ant misye a nèg yo, piske misye te trè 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 pwòch a Pipo. Non, petèt youn pa youn eseye eskive lòt. Evite lòt. Wi, evite pase kote lòt. Ou konprann? Men kanmenm, se t on bèl anbyans, tout moun t ap enjoy, pa gen kesyon la, e m pa byen avèk djaz sa, m p ap enjoy, no. Menm Shabba tou. Menm Shabba tou. Wi, Shabba, Shabba te la. Shabba se te youn nan envite, Shabba se te youn nan envite yo, Darline Desca, se te youn nan envite yo, Ismaily, yon pakèt lòt envite, donk ki te la, donk se vre yo pa t la pou te pèfòme, men Pelèj Maslin avèk ekip li te make sure ke gen yon ansanm de atis envite nan sal la, tankou Master Brain ke misye ap manage, donk yon ansanm de moun donk ki te prezan, donk pou te kapab omwen fè gala de sal, de sal te pa. Ban m mande w sa, paske mwen wè anpil moun fè kritik sou sa, e mwen menm tou, li te yon ti jan etone m, lè m konnen kòman Klass ye, On nèg tankou Pipo, kòman misye abiye lè l ap sòti. Anpil moun estime ke misye te gen yon mayo sou li, kèlkeswa lajan li ta ka koute an, men li rete yon chanday ki pa t apwopriye. Misye te gon tèt, wi. Li te gon tèt, ok. Li pa moute avè l, yeah. Li pa moute avè l. Li pa moute a tèt la, ok. Misye pa moute avè l, bon, m pa konn pou ki rezon, li pa moute avè l, men misye te gon tèt. Li ka te cho. Li ka te cho. Misye te gen. Misye te gen. Sa a t on ti jan etone m. Paske mwen, pèsonèlman, m wè lè misye ap rantre a, pou l ale sou tab li an, li te genyen l, li mete l sou bra l. Sou bra l, ok. Li kenbe l sou bra l, l al chita. Apre sa, donk, lè yo vin anonse Klass, ankò yon fwa, donk, misye ale, misye moute san tèt la. Men misye te genyen l. Misye te gen tèt la. M te wè l nan, wè, m te wè l. Ok, ok. Moun ki anba kòmantè yo k ap gade, yo pa wè tout detay sa. Yo pa wè tout detay sa. Ap toujou gen sa. Ap toujou gen sa, yo pa t anndan. Donk, gen de bagay li p ap fasil pou yo wè, se moun ki petèt te anndan t ap kapab wè sa yo. Vwala, sa vle di wikenn nan, ann di Boston, Boston leve l si n ka ale konsa. Monchè, kite m di w menn, e m panse sa se youn nan gwo eritaj ke Boston genyen. M kwè nan show ke mwen menm BS, Philippe Saint-Louis, Leroy, Wilfried, e ke n t ap fè nan samdi pandan n te nan lòbi otèl la, e nou te di sa. Miami gen Echanj Bwa Festival, Orlando gen Caribbean Festival, Kanada genyen nenpòt 2 a 3, 4 festival, ou wè sa m di w lan? Donk, yon pakèt lòt kote, donk toujou gen jan daktivite sa yo. Se la, pa egzanp, gon yon ansanm de moun ki pa wè lontan, donk ki toujou rejwenn a chak de evenman sa yo. Moman retwouvay la, se nan evenman sa yo ke l ye. Pa egzanp, e pou gala Mondès 2 la, m ka di se menm jan lontan lè w vin nan Konpa Festival. Se wikenn Boston. Vwala, se wikenn Boston l ye. E se sa Perèz Basen, donk, ap bat pou li kenbe. Pou li kenbe. Menm jan lòt kote yo gen lòt aktivite pa yo, men a chak fwa se fèt dè mè, men fòk ou tou panse avèk Boston pou di, hey, non, se Boston m pral mennen manman m fete ane sa a. Ok. Ok? Donk, se pa pou san rezon ou wè gon pakèt moun ki sòti lòt kote vini fete Boston avèk manman yo ane sa a. E te gen yon bèl kanpay pwomosyon, m kapab di, ki te fèt pou gala sa a. Misye byen pati. Misye byen pati. Yeah, bon, misye byen pati, donk se pou sa ke. Ou gen lenpresyon. Yeah, se pou sa misye ap goumen. Ou gen lenpresyon tout lòt kote yo te off nèt wi. M pa wè anyen ditou. Wi, pa t vrèman gen aktivite. Se kòmsi yo te rezève wikenn sa vrèman pou gala Modès 2 la, donk ki t ape selebre sizyèm edisyon yo. Donk ankò yon fwa, m panse Pelèj, misye fè yon gwo kou, misye fè yon bagay pwòp, misye fè yon bagay de klas, sitou kote misye mennen gala a. Pa bliye, gala t ap fèt e nan Gillette Stadium nan, vin gon pwoblèm avèk place lan, paske gen Kendrick Lamar m kwè ki t ap fè yon konsè yè nan Gillette Stadium nan, kote gala t ap fèt lan. Donk, lè yo mande Pelèj Maslin pou gala a fini a 10 è, paske fòk Kendrick Lamar misye vini nan place la pou l kapab fè preparasyon tout bagay. Wi, wi, se sûr, se sûr, se sûr. Donk, Pelèj pa dakò. Ok, misye pa dakò. E touswit, misye pral jwenn plis sa ki rele Longwood Venue an. Ebyen, m di w deja, li nan 33 zyèm etaj la, ou anlè ou gen tout kontwòl Boston. Li nan sans ou. Non, li te nan sans, non, li te nan sans mwen. Li nan sans ou. Ou konprann? Li te nan sans mwen. Li nan sans ou. Ou konprann? Pou an di kalite moun ki te anndan an, yo satisfè. Bon bagay. Ou konprann? Se vre, se a 100 pou 100, tout bagay p ap janm fin oke, men m panse a 90 pou 100. Donk, e tout bagay te oke. Donk, pou gala, depi nan resevwa moun yo, tout bagay nèt, e pa t gen, lè w rive devan, pa t gen goumen, pa egzanp, pou konnen sou ki tab ke w ye. Non, depi lè w ap rantre a, donk, yo tout di oke, yo ba w anvlòp ou, yo di w, men sou ki tab ou ye. Men kote, men kote pou ta ye. Ou konprann? Medya, men sou ki tab ke w ye. Jeneralman, tip devenman sa yo, yo gen jan dòganizasyon sa yo. Resamman tou, m te monte nan, bon, m pa twò, m te nan anivèsè klas la, se te yon bagay konsa ke l te ye tou. Epi nan pòt la, men nou gen tout moun ki la, ki ba w. Wi, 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 wi. Non, w annik rive, non w la, bo, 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 kòmsi se de fèt ki vrèman, tout bagay yo byen prepare. E m panse se jan de evenman sa yo ke moun bezwen, menn. Olye ke. Non, m panse nou bezwen yo, nou bezwen yo. Nou bezwen jan de bagay sa yo. Nou bezwen jan de bagay sa yo. An deyò de konsè ke m panse tout nèg bezwen fè, men gon seri de djaz ki petèt pa twò djaz konsè la, m panse tip de sware sa yo, e nou bezwen yo, sa pral ede yon seri de moun ki pa vrèman sòti, sòti. Paske sa m t ap gade a la, kèlkeswa moun ou te ye a, ou t ap alèz anndan. Granmoun kou timoun, ou t ap alèz anndan. Bon, m panse Pelèj Maslin, misye dwe kontinye, malgre ke gen dwa gen ti dekourajman bò kote lòt moun ki gen dwa ap eseye bòykote, men misye dwe kontinye avèk mouvman sa a pou Boston, paske nou kapab di Boston genyen pwòp aktivite pa l, donk chak ane ki se Gala Mother's Day la. E sa, li pap kanpe. E ane pwochèn, misye gentan ap prepare pou ane pwochèn, misye gentan gen djaz, li gentan fè kontra avèk yo pou ane pwochèn. Oh, ki djaz ou mèt di l wi? Non, m pa ka di ki djaz. E m ka di w talè a, donk, ekip Kwabi Jèn nan, donk yo sòti deja yon kominike, donk pou remèsye tout moun, djaz ki te patisipe nan gala, e Yòl Derose, Rutshelle Guillaume, Klass, e de moun, pa egzanp, ki te mete tout yo menm pou gala sa te kapab sa l te ye a, reyisi. Gen nèg tankou Timothée, ki se responsab Radyo Enèji, ki se bra dwat Pelèj Maslin. Donk, misye te vrèman dèyè, misye te pran wikenn nan off pou l te kapab jere sa, Ti Koaman e Charlotte ke mwen wè nan nòt la. E ankò, misye pa pèdi anyen, dayè misye di tout bagay nan kominike a pou pa gen jalouzi. Bon bagay, bon bagay. Ansanm de medya ki te kolabore avèk li tou nan pwomosyon, misye mete non tout moun nèt ladan l pou pa gen jalouzi. Ankò la, se yon lòt respè ankò, m twouve ke ki merite gwo bravo pou ekip Kwabi Jèn nan, Pelèj Maslin, tout ekip lan, donk ki te mete ansanm pou te òganize gala sa a nan Boston. E randevou ane pwochèn, petèt li kapab 10 me. Yeah, li kapab 10 me pou gala sa a. Si w ap la, n a kwaze ane pwochèn. Pa gen pwoblèm. E fòk ou la, JP, m pral jere tout bagay pou w pa bezwen pè. Baw, pa gen pwoblèm. Anndan. Anndan.